Bonjou. Wi. Bonjou. Pèp ayisyen, nou pral kriye. Alò, m ap di mèsi avèk tout staff Radyo Televizyon Karayib lan, e mesye Bob C, mesye Pierre Renel, e mesye Guerrier, e tout popilasyon an k ap tande radyo a. Pèp ayisyen, nou pral kriye. Rezon ki motive, motif, e rezon ki esplike prezans mwen la maten an. Mwen se yon etidyan ki tèmine, diplome an syans enfòmatik e business management à l'École supérieure d'infotronique d'Haïti. E lè m fin tèmine, mwen. Poukisa tout istorik sa yo? Poukisa w pa annik di nou sa k mennen w la? Poukisa w vin la? Wè lè fini, nou bezwen al fè wout nou depi 5 è nan yon mikwo. M pa ka chita plede fè bèk fè nan yon mikwo, m poko menm bwè anyen, li pa bon pou sante mwen. Pa de pwoblèm. Guerrier, ann fè. W ap annik di ou se entèl entèl, ou pase la paske. Alò, sa ki motive mwen, se yon bous detid mwen jwenn nan yon inivèsite entènasyonal ki se Kaza University an Azèbadjan. Men, pou pwojè a, yo ban mwen bous detid lan mwatye mwatye finanse. An efè, pou 2 zan detid, m ap bezwen prè de 20 000 dola US. E, men. Bay moun an sini, gwo koze. Men, e ban m ba w adrès. Ou pa bezwen pèdi tan. Ou pa bezwen pèdi tan. Ban m bagay ki nan men w lan. Ale de sou Boudon an, kòm primati a pa bisantnè a ankò, e monte, di PM Ariel Henry ou pral etidye, ou bezwen 20 000 dola US pou etid ou. Dakò? Ale vit, avan lè li pa. Mèsi bokou. Dakò? Kòman konsa l prale a mèt la? Ok, sitwayen. E pase 20 000 dola yon ti jan wo, ou p ap jwenn tout kòb sa. Kote m voye l la, li p ap twò wo. Papa m voye l yon bon kote. Moun bezwen 20 000 dola ameriken e sou boulva ou vini. Wè moun sa tèt li pa byen. Ale, vin la, vin la, mesye. Ok. Donk, n ap fini avèk mesye sa yo ki se Union des Frères ki te pèfòme.